Gon patnè nan kòmantè yo k mande kijan pou rive sou yon ti fanm ki toujou ap souri lè l wè w, man. Yow! E bagay ki dwòl anpil vre wi baz. Lòske yon ti fanm wè w l ap souri epi ou pa konn kisa pou w di l an retou baz. Ou konnen depi w ap swiv King Love ou pa ka gen pwoblèm sa, man. Ou konprann sa k fè nan videyo jodi an la m pral montre w kijan pou rive sou yon ti fanm ki toujou ap souri lè l wè w e kèk bèl pawòl ou ka itilize tou pou konvenk ti fanm sa san redi baz. Just pran san w gad videyo a jiska lafen paske chak ti mo sa yo m pral di w la gen enpòtans pa yo, man, ou konprann. Ebyen si n konn sa l ye deja, depi w gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. E si n gen yon bagay sekrè n vle pataje ansanm avè m tou, just DM mwen sou Instagram epi san pale anpil n ap pase byen rapid a videyo a. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Yeah ti mesye, pa bliye lòske w pral pale a yon ti fanm baz, se pa pawòl yo ki pi enpòtan man, ou konprann? Se pa sa w ap di a nan yon sans ki plis enpòtan, men se fason ke ou menm ou fè fanm nan santi l la, se tout sa yo k ap fè jwèt la vin an favè w man, ou konprann? E sa k fè m toujou di nou, kèk eleman de baz k ap ede w a fè jwèt la vin an favè w, ap ede w a fè fanm nan santi yon vibe ki egzajere man. Premyèman, se nan fason ke w ap gade fanm nan nan zye baz. Si w ap pale a yon fanm, penpòt bèl pawòl ou t ap di l la baz, depi w pa gen kapasite pou gade l nan zye man, m garanti w baz, yow, ou p ap ka jwenn rezilta w bezwen an vre frè m. Dezyèm bagay k ap an favè w man, k ap jwe an favè w, se lòske w gen kapasite pou pale klè lòske w ap pale a fanm nan man, ou konprann, ou pale a vwa w klè, ou pa nan pale ni twò fò, ni twò piti baz, ou konprann man. Sa vle di ou pale nan yon kondisyon nòmal, ou pale avèk vwa w nòmal san w pa parèt tankou yon nèg k ap fòse pale. E pou de bagay sa yo a rive fèt man, fòk premyèman ou pa pè fanm nan, fòk ou pa pè fè erè baz lòske w pral pale a ti fanm nan. Ou konprann man? Kèlkeswa fanm ou pral pale ansanm avè l la, keseswa ou te abitye avè l deja oubyen ou potko abitye avè l, fòk ou pa pè fè erè lè w ap pale avè l man. Pe enpòt ou te fè erè oubyen ou pa t fè erè, bagay konsa ou pa bezwen konnen l man. Se jis ou gon bagay nan tèt ou bezwen di l, epi ou pral di l ou fini man. Ou konprann? E se youn nan rezon k fè li toujou trè enpòtan man, lòske w ap pale a yon ti fanm ou pa bezwen nan pale anpil baz. Si se de pawòl w ap di, m toujou di n sa mesye, w ap just di de pawòl la epi w fini man. E lòske w pa pè fè erè lè w ap pale a yon ti fanm, m garanti w baz sa ap rann ou alèz, sa ap rann ou natirèl lòske w ap pale ansanm avè yo. Ou wè sa m di w la wi man. E se youn nan rezon k fè li toujou enpòtan anpil pou pran pòz ou zanmi yon seri de fanm. M pa di pou al zanmi ansanm avè yo, pou pral nan fè ti zen bagay, pou al nan fè ti kach kach limen avè yo non baz. Ou just zanmi avè yo avèk yon limit, ou konnen gen de bagay ou p ap fè, paske ou konnen lè w twò zanmi ak yon moun, li ka fè enpak sou ou baz. Ou konprann man? Men ou menm ou just pran pòz ou zanmi yo, pran pòz kòmsi w ap jere yon seri de bagay ansanm avè yo. Konnen may k ap jere man, ou konprann? Just pale avè yo, just zanmi avè yo, just bat pou alèz avè yo. E m garanti w kèlkeswa lòt fanm ki prezante devan w lan baz, w ap toujou alèz alèz pou pale ansanm avè l man. Yn fwa ke w ka jere sa m di w yo la man, m garanti w baz ou gentan kalifye pou jwenn rezilta avèk bèl pawòl sa yo pral itilize a baz. Ann di ke w nan nenpòt pozisyon kèlkonk la epi w wè yon ti fanm ap souri pandan l wè w baz. Ou ka just apwoche l san pèdi tan. Pa kite tan an pase man. Just itilize moman sa an favè w man. Just itilize l nan avantaj ou baz. Pa kite l pase pou pral di ke bon w ap gen tan, w ap sesi, w ap sela. Pa kite okazyon an pase frè m. Se just pwofite de okazyon an man. Konprann, pou w rive sou ti fanm nan. E lòske w rive sou li, gade l fiks epi di l, E, on bagay m t ap di w prete m wi. Yeah. Ret byen nòmal, ret byen serye lòske w ap pale ansanm avè l la man. Pa ezite baz. Pa tranble, pa anyen lòske w ap pale avè l la man. Ou konprann, rete cool. Epi se si ke l ap ba w yon repons kanmenm oubyen l ap di w kisa. Ou ka just di l, m t ap di w prete m bèl ti souri sa m al lakay mwen avè l. Yeah, di l sa konsa menm. E raple w m toujou di w sa frè m, se pa repons fanm nan ap ba ou a k pi enpòtan baz, men se sa w pral di l la, repons l ap ba ou a pa twò evidan pou ou frè m. Pe enpòt fason l reponn ou an baz, se si ke li gen dwa souri oubyen l ka di w kòman sa oubyen l ka di w kijan bagay sa yo. Ou menm ou ka just kontinye pou di l. Konsa ma di ke m gen EDH lakay la paske chak lè w souri, m santi gon limyè ki limen anndan m. Yow! Di manzè yon bagay konsa baz, m garanti w man, manzè p ap konn kijan pou l kanpe anfas ou, manzè p ap konn kijan pou l rete anfas ou non frè. Tèlman pawòl la ap vibre l parapò avèk fason ke ou menm ou kanpe, avèk fason ke ou menm ou pale klè, epi kapasite ou genyen pou kenbe kontak vizyèl ansanm avè l baz, m garanti w man, w ap gentan kalifye. Manzè p ap ka reziste anfas ou frè m. E pa bliye sa se yon egzanp li ye, ou ka just itilize pe enpòt lòt metòd baz, pe enpòt lòt pawòl ou kapab. li toujou itilize yo, paske se pa pawòl la, man. Si ou pa ka fè de premye bagay m sot di w avan yo, man, m garanti w baz, menm lè w te di pawòl yo, pe enpòt jan w te di yo a, depi w pa ka pale klè, ou pa ka kenbe kontak vizyèl a fanm nan, yow, tout se tan pèdi yo pral ye, man. Men otomatikman ke w ka fè yo, m garanti w mèt itilize nenpòt pawòl la baz, w ap jwenn rezilta w bezwen an kanmenm. Epi si w rekonèt fanm nan deja, ou ka just mande l kote l prale, man, epi w mande l sa l pral fè, yon bagay konsa, epi w pa ret pale anpil avè l, just pran nimewo l, epi pou nou kontinye pale plis baz, pou al met may sou fanm nan pou konnen èske w ap gon chans avè l pou arive renmen avè l, plumen l, tout bagay, ou wè sa m di w la wi, man. Si n gen kesyon mesye, pa bliye toujou poze kesyon yo, epi kite yon like sou videyo a, man, n ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao!